Sa rapòte w? Ok, mwen ka di ke feyton an kòmsi lè ou fè l, ou mete l sou YouTube, li rapòte w. Paske YouTube li menm, li la kòmsi ou mete feyton an, li peye w a chak epizòd ou lage. YouTube peye w, se sa k fè m ka di pou le moman sinema li rapòte nou. Paske avan nou te konn fè sinema pou sinema, kòmsi lage sou Facebook, bay moun plezi. Men kounya nou konnen ke si nou fè feyton an, nou lage l sou YouTube, YouTube ap peye nou pou li. E la nou gen, kòmsi n ap fè yon travay, menm si ke yo pa vrèman ba l enpòtans, men m panse menm leta, si l ta panche sou sa, l ap wè ke nou ede yon pakèt jèn. Imajine w ke ou fè yon feyton, li gen 10, 11, 12, 15 jèn fi ladan l, gason. Epi tout moun sa yo, kòmsi lè mwa rive ou pral peye yo. Moun sa yo tou, kòmsi ou ba yo anvi travay. Paske pa bliye ke nan peyi an, pa vrèman gen travay pou jèn yo. Men feyton an, m garanti w chak moun ki jwe, li konnen mwa a rive, w ap peye l kanmenm. E la li sòti avèk yon, kòmsi yon monè, si ke li ta anvi fè yon move bagay. L ap panse ke ok, m jwe feyton, m ap touche, ban m rete la. Donk kòb YouTube peye w lan, li fasilite w peye moun sa yo, li sifizan pou li pou peye moun sa yo? Li peye moun yo, epi ou menm ou jwenn pa w. Li pa vrèman anpil, ou konnen, men. A konbyen li evalye konsa? Ayisyen pa janm renmen pale de kòb. Non, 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 non. Men m panse ke nou travay epi nou touche, m ka di wi, nou touche pou sa nou fè sou YouTube lan. Nou pa fè l gratis, se sa. E bon, m panse ke anpil jèn ki renmen sinema, konsèy m te ka ba yo, pa wè ke w ap vin travay pou lajan, pa wè ke sinema epi lajan, se pa sa. Fòk ou fè l dabò paske w renmen l. Paske nou menm avan ke nou vin jwenn YouTube n ap touche, nou te pase mizè, wi. Nou pa t konn fè l pou lajan, imajine w ap depanse, ou pa gen yon rantre. Ok? Pa met nan tèt nou kòmsi si m ap vin nan sinema se pou m vin fè lajan. Non. W ap vin nan sinema paske w renmen sinema, ou vle yon aktris, aktè, ou vin nan sinema. Men se pa pou fè lajan ou vin nan sinema. Menm si w pa ban m chif lan egzak. Ban m yon sòm apwoksimatif. Antre kisa a kisa kòb lan varye? Bon, m pa vrèman ka di l paske mwen menm ka fè yon kantite epi wè yon lòt moun li fè plis, epi yon moun kòmsi li fè pi piti pase m. M pa vrèman ka di men konbyen, men konbyen nou fè. Men m konnen ke nou fè pou nou peye tout moun. Se sa. Epi tou m ap di sponsò m yo mèsi tou paske yo ede m anpil nan sans sa. Anvan w rantre nan sponsò yo, apati de kilè YouTube peye w? Èske gen yon kantite views pou genyen e apre sa yo peye w oubyen kou w mete feyton an yo peye w? Ok. Kòman YouTube peye? Kòmsi ou gen yon. Yo kumile views, kòman yo fè pou. Ok, ou gen yon chanèl YouTube ou monetize l, w ap lage feyton sou li, li pa vrèman fokis sou views yo kounya pou peye moun. Mwen kwè li plis aksantye sou kòmsi nonb de fwa moun yo gade l, feyton an. Kòmsi si ou menm ou chwazi gade l 5, 6 fwa nan yon jounen, oubyen w ap gade l lakay ou, ou fè tout bagay. Trafik sou paj la. Wi. M panse se sa ki, se la YouTube a kòmsi plis fokis pou l peye nou. Men ou gen dwa w fè 100 ka nan yon epizòd feyton e poutan w pa ka fè kòb ladan l. Èske w konprann sa m di w lan? E poutan yon feyton kòmsi w fè 50 ka, ou fè plis ke sa ke w fè 100 ka ladan l lan. E sa k fè m di li pa ale de nonb de kòmsi moun ki gade l, feyton an pou li. Se kòmsi se konbyen fwa moun nan gade feyton an, jan moun nan kòmsi rete l ap gade feyton an, se la YouTube fokis pou l peye. E YouTube peye chak mwa, m ka di wi, chak mwa li peye nou. Men m pa ka bay dat lan tou. Ok. Ou pa vle ban nou menm yon sòm apwoksimatif. YouTube peye nou. 1000. Non, m pa ka di l. Jan m di la, paske chak moun travay yon fason, chak moun touche. Imajine w si m di mwen menm m fè, ok, admettons ke m di m fè 900 dola. E poutan gon moun li menm li fè 10 000 dola. Ou wè? Men la se de ou m ap pale, m p ap pale de lòt moun nan. Ah, de mwen menm. Konbyen kòb m fè? Konbyen kòb? Anfèt, ou di m ke kòb YouTube peye w lan li fasilite w peye aktè ki jwe nan feyton yo, ok? Donk, konbyen ou ka evalye l? Nou wè l pa vle pale sou sa. Ou imajine w kòmsi ou fè 100 epizòd oubyen 50 epizòd yon feyton, m panse l ap sifi pou sa k rantre a ou bay chak moun, menm si l pa anpil. Ou bay chak moun sa ke yo travay pou li. E sa m panse. E m p ap bliye tou, fò m di sponsò m yo mèsi paske se yo k voye m la. E ou wè ke yo voye aktris yo a. Ok, ok. Ok, Maylie Reine des Cheveux, Miss Créole Électroménager, merci. Avèk Yad Boutique, Olo Fashion, epi Annie Fashion tou ki voye m la, au top. M di yo mèsi e tou ki toujou mete Lajan nan pòch mwen. Donk m pa kapab di yo mèsi. Ok, la nou pratikman rive nan bout emisyon an. Èske gen yon bagay m pa di la? Oh! M t ap kite w ale san m pa poze w kesyon sa a? Non, non. Ou t ap pale talè a de lanmou. E la m te wè de, apa w ap ri? Wi! Bagay la te piblik, mezanmi! M te wè fiyansay, demand fèt an grand pomp. Kòman sa ye? Oh, m ka di trè byen gras a Dye, paske wi, la w ap gade. Oh oui, je vois, je vois. Wi, trè byen gras a Dye, tout bagay ap mache trè byen e m panse ke Bondye ap toujou ba nou fòs, kouraj pou nou travay e pou nou kenbe, pou nou kenbe swè sa nou fè a oubyen pou nou kenbe fiyansaj la. E kilè maryaj la? Rete fokis. M poko ka bay dat lan. N ap fè yon gwo anons tou menm jan fiyansay la te fèt la? Non, m poko kwè m ap fè sa paske sa k fè sa, rezo a vin yon ti jan difisil. M pa vrèman kwè m ap fè maryaj lan piblik. M ka fè l prive apre kòmsi m pòs de videyo, foto. Sa ka rive tou m fè l piblik, m chanje davi. Men pou fanatik yo, m prefere pa di anyen paske la, m konnen fanatik yo ap tann sa, men m prefere pa di anyen. Men m wè tatouaj. M te wè sou paj ou a. Désolée, mais j'ai été regarder moi-même. Ann pa pale de sa. Ok. Li pa vle pale de sa, ok. Bon, Fednaelle, nou pratikman rive nan bout. Èske pa gen yon bagay m pa di, yon sijè ke m pa abòde avè w, ou menm ou anvi di yon bagay sou li? Èske genyen vrèman? M te ka voye yon mesaj pou youtubè yo, youtubez yo, si m ka di l konsa, oubyen aktè, aktris yo k ap travay sou youtube la. Bon, m panse li lè li tan pou nou fè yon fen avèk bagay sa a. Fenomèn sa ki sou youtube la, ki se, si m ka di l konsa, zen. Diskisyon agoch adwat. M panse depi m gen kontak moun ak moun, ap toujou gen ti bouch pa gou. Paske tout moun pa menm manman, yo pa menm papa. E si, menm si ou te menm manman, menm papa avèk yon moun, gen defo l ap gen ou p ap renmen. Gen kalite l ap gen lakay li tou w ap renmen. Bon, m panse ke nou kòmanse ansanm, nou fè anpil pakou ansanm. M panse ke nou youn ka konprann lòt. Sa ka rive ou pa ka zanmi avèk yon moun, sa pa vle di ou pa ka jwe avè l. Sa pa vle di tou ou pa ka respekte chwa l. Sa pa vle di tou ou pa ka kòmsi jwe, kòmsi pou nan yon pwojè avè l pou nòmal ou jwe tankou pwofesyonèl. Ok? Eseye fè yon ti kanpe zen an, silvouplè. Paske li p ap bon pou nou si nou kontinye konsa. E si ta gen moun kòmsi nan ansyen yo ki ta vle rejwenn nou nan sinema, yo p ap vini paske sa k ap fèt la a, li pa bon. M swete ke nou kanpe sa. Pou mwen menm, mwen di non. E m kanpe sa. M swete nou menm nou fè de mèm. Di non avèk zen sa k ap fèt lan. Se mesaj sa m t ap voye pou yo. Ou te viktim de yon bagay konsa, de yon zen? Ou te nan yon ti zen? Bon wi, gen bagay sa sou nèt lan, se sa k fè m di l pou l kanpe paske li lè li tan pou sa fini. Paske mwen menm nan mwen menm m santi m pa alèz sa k ap pase an. Si se la pou m fè l, pou m voye mesaj lan ba yo, paske m gen dwa monte sou paj Facebook mwen, kont Instagram mwen, oubyen chanèl YouTube mwen, m di l, epi yo pran l mal, oubyen ke yo menm, yo pa tande l. Men m panse si m fè l atravè yon emisyon ke m patisipe, petèt yo ka tande l. Sa k te genyen, pa egzanp? Ann pase! Ann kite sa la. Ann kite sa la, ann pran yon lòt. Bay sa vag pou l pa fè zen? Wi, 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 wi. Wi. Ok, ok, ok. Li pa vle di nou kòman zen an te ye, men m panse n ap pral chèche. Wi, m konnen n ap chèche. Se la n ap mete yon bout a emisyon nou pou jodi a. Mèsi Fednaelle dèske w te pase nan kay la. M swete e p ap dènye fwa. E mèsi avèk ou menm tou Sendy paske w te envite m nan show a. Bon m swete sa tou se p ap yon dènye fwa paske nou gen anpil travay n ap fè e travay yo pozitif m panse a chak fwa nou fè travay sa yo nou ka kòmsi vini la pou nou di men kòman sa te pase men kòman e m swete ke nan yon tan ki pa twò kout pou sinema a jwenn valè ke li merite an Ayiti e lè sa n ap bay.